Pwoblèm yon nèg pa ka fè 10 minit ap plimen an, nou jwenn sa anpil nan popilasyon ayisyèn nan. E medam yo souvan kritike mesye yo pou sa. Le pli souvan, se lè chalè anvi plimen fanm nan moute l, epi w tande nèg la voye. Pa gen bagay ki enève medam yo konsa. Pwoblèm bann sa fè anpil nèg pèdi fanm yo. Konsa tou genyen ki jwenn moun yo ret avèk yo, men epi y ap pran kou. Talè, mesye, se sou sediksyon wot tansyon nou ye la wi. Bagay ki rele fanm ap kite w oswa fanm ap twonpe w pou pwoblèm andirans lan fini. Nan ti bout videyo sa sèlman, mwen vin rezoud pwoblèm ou ak yon ti resèt natirèl ki trè senp. Pou fè resèt la, dabò, w ap bezwen jenjanm, lay, kawòt, kokoye, ak yon blenndè. Aprè w fin gen tout engredyan yo, w ap pran jenjanm nan, ou koupe yon moso ladan l. Epi, menm moso jenjanm sa, w ap kale l. Aprè, w ap pran yon veso ki gen dlo pou w ka mete moso jenjanm ou sot kale a. Lè w fin ak jenjanm nan, w ap pran 3 grenn lay, w ap kale yo, epi w ap mete yo nan menm veso a. Ey, m ap envite w fè sa kounya! Abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate okenn nan dènye bonm sediksyon wot tansyon ap lage yo. Aprè w fin kale moso jenjanm nan avèk 3 grenn lay yo, w ap pran yon bout kawòt, rache l mete l nan yon blenndè. Lè w fini, fè menm jan pou moso jenjanm ki te kale a avèk 3 grenn lay yo. Lè w fin rache engredyan yo, w ap vide yon ti dlo kokoye nan blenndè a. Apre sa, kite tout engredyan yo blennde pandan omwen 10 minit. Lè tout engredyan yo fin blennde, w ap pran yon veso ak yon paswa pou w ka koule sa w te fin blennde yo. Paske se ji a w ap bezwen. Sa w tande a pwoblèm ou tou rezoud wi frè m. W ap bwè l yon jou davans avan w al nan misyon. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon nouvo videyo.